la, sa m ap pran tou. Where the beautiful peoples at? Bon, ultimately, N ap tann moun yo reyini. Ultimately, moun yo janm pa reyini. Bon, mwen se linèt, mwen Se bon, wi, genlè yo pa wè. Non, y ap vini, y ap vini. Ok. Moun yo ap vini. So, pandan n ap motive, n ap di yon ti bonjou, yon ti bonswa a tout moun. Sa fè lontan ke nou pa live, se sa m di w. Dènye fwa n te fè se pou n te fèt, but kounye a nou retounen strictly business, se pou business sèlman nou la. Nou konn depi m la, Mister Bogos la, se yon sèl bagay li ye. Pa gen de, pa gen twa. It's all about business, baby. Ultimate big care it is, baby. So, n ap tann toujou? Wi, n ap tann, pa nou pran. Ok. Bon, pandan se tan n ap tann, n salye tout moun. Tout bèl ti mesye nou yo ki gen bab, ki gen tèt cheve pou nou la. Medam yo tou n pa bliye nou tou. So, n salye tout bèl medam nou yo. Nou renmen nou anpil. Si nou wè nou fè yon ti absans, se pa poutèt nou pa vle bay atansyon nan, se jis tout moun okipe, tout moun ap travay, epi nou pa lè pou ke sa absans lan te la. Li pral tonbe talè, ann motive, ret branche. Rete la, Yves, ban m share, ban m share. Ban m mete l sou page mwen an. Yves la se yon verite. Yves poze, Yves poze. Saj. Saj, trankil, enbleman. Konsa n fè l. Hey, let me call you back. I'm live. Kiyès k ap vin jwenn nou? Aprè live lan, pool party li ye. Sa w di bogòs? Wi, oh la, oh, oh. After party. Ou jwenn tou la, ou konn sa nan pool party la. Yves, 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 bingo. There it is. Kote nou? Mwen fè videyo, mwen poko wè. Go ahead. Ok. Let me share. It's all about, let's see. Yeah. Nou mèt pale. Oh, baz pa m. Pa gen pou m pale, se administratè m ye. Se vizaj pwodui an m ye, sa vle di se gen yon moun ki pou pale pwodui yon bagay, e chèf la pou li ye. Bogòs, plato a nan men w, lè w fin share, moun yo ap tann ou. Pale avèk moun yo, di moun yo ki kalite pil travay nou sot fè. Epi kounye la ke nou motive kounye la pou n bay moun yo sèvis ke yo t ap tann nan, yon sèvis ki pwòp, yon sèvis ki clean, yon sèvis ki pou tout jènjan gen deyò yo. Bon, an menm tan. Bogòs, pale a moun yo. E n ap di tout moun bonswa, bonswa, se yon plezi e pou wè mwen m avèk Yves jodi a. E se pa yon bagay ki fèt souvan. E Yves pa di m twò gwo nèg non, konnen kò nou apa. Ah, ou gwo nèg, mwen pa tout ekran. Bon, tout moun konnen ou gwo nèg. Se pa yon bagay ki fèt souvan pou nou wè Yves live. Sa nou tout moun konnen l, e pa yon bagay ki fèt souvan. But mwen menm tou m te konn live trè souvan, e m fè yon ralanti, m ap teke biznis kounye la. But depi w wè Yves la, w ap wè Bogòs, e YNB, w ap wè Yves and Bogòs, w ap wè li, se paske nou vin pale de biznis, nou pa vin pale de rien plis ke de biznis sèlman. E ankò, m ap di w share live la, envite de twa lòt moun, nou pral pale de Ultimate Beard Care, nou pral pale de pwodui bab la avèk pwodui cheve a. Wi, so, n ap kòmanse avèk bab lan, paske m te fè l deja. Tout moun konn ki sa l ye. Sèlman yon sèl ti chanjman tou piti genyen. Dènye fwa nou te fè yon prezantasyon ki te nan yon lòt bwat, nan yon lòt packaging. So, kounye la, nou gen nan yon nouvo packaging. M te poste l deja sou paj mwen, tout moun konn ki sa l te ye. Se Ultimate Beard Care, li vini nan yon nouvo bwat. Si nou wè bwat sa, se pa kòmsi se yon fake bwat li ye, se pa manti y ap ba nou. Se menm nou menm nan, sèlman nou fè l pi klasik toujou, nou fè l pou jènjan. Pou nenpòt jènjan ki gen sa sou kwafèz lakay yo, gentan konn egzakteman a kisa l ap sèvi. So, kòm nou te di l deja, se tout package an nèt. Yep. Is this one? I don't think Is we it open new this one box? yet. Yeah. It's a new box. Okay. Alright. So that's how it goes. Li gen yon ti magnet tou piti devan an. Ok? Klasik. Lè w ouvè l, men kijan pwodui an vin ladan. M tou fè nou wè l. Ok? So nou gen yon ekriti anlè an la tou. Ok, ki bay tout ti detay de pwodui an. Bèl bagay klasik. Ki eksplike pwodui a sa Ok. Nou gen yon konb la, menm jan m te di nou dènye fwa. Bèl ti konb, nou gen lwil pou bab lan, nou gen balm lan tou, epi nou gen yon bèl bwòs. Nou osi gen yon sizo anndan an tou, ke bwat lan te yon ti jan t ap vire. ki fè ke l deplase, m ap tou fè nou wè l pou nou pa di wi, nou pa t resevwa l. Epi nou gen bèl ti siwo ki pou trim bab lan tou. So, kijan l ye? Nou abitye sèvi ansanm avè l deja, tankou m di nou se jis yon lòt prezantasyon l genyen. Menm jan an, ou pran ti lwil lan, ou pase ti lwil lan nan figi w, ou byen founi bab lan ansanm avè l, paske m p ap ba nou manti, m pa konn si m te pa m nan dènye fwa avèk kounyela a, m ap frape rèd rèd, epi l vin pi bèl, pi clean. Li fè bab lan nwa, klere. Wè sa m di nou, kenbe l byen pwòp, byen clean. So, m pa t gen bab, akoz de Ultimate Beard Care, m oblije kite bab la pouse, paske l pouse l, li fè l bèl. M poko menm jan avèk misye bogòs, so m ap vini. Ok? So, kòm nou konnen l deja, li bon anpil. Moun ki itilize l deja, yo gentan ba nou pakèt review, monte sou website lan, n ap wè sa tou. Pa gen manti ladan l. Wi, n konnen gen lòt deyò a, se vre, nou pa nan konpetisyon, men sa n ka pale pou li paske sa nou itilize l. Tankou m di nou deja, m te konn gen bab, bon e pa konsa. Depi lè m ap itilize l, bab mwen vin pi founi, vin bèl, epi l kenbe l byen nwa, byen clean. Santi bon tou. Sa vle di ou pa ka jèn jan, epi ou gen Ultimate Beard Care deyò, epi pou w pa al itilize lòt bagay bab non. Si w bezwen kite bab ou pouse, ou bezwen gen bèl bab nan vizaj ou, ou bezwen fè bagay santi bon, bagay pwòp, Ultimate Beard Care li ye, l pa 2, l pa 3, ok? Tankou moun yo di l, yon bogòs pa yon jwèt. Sa vle di teste l, epi w a fè nou konnen. Kounyela, nou gen yon lòt sipriz pou nou, paske sonje bogòs te di l, e pa sèl bab lan sèlman n genyen, nou gen lòt pwodui vini, e n gen plis k ap vini toujou. Tankou l te di YMB, gen anpil sipriz pou nou, n ap travay di. Chak silans ki fèt, se travay k ap fèt. Met sa nan tèt nou. E pa lwen n lwen, e pa kache n kache, travay n ap travay. M pral montre nou. Kounye a, sonje se bab nou te pale de Ultimate Beard Care avèk accessories. Bèl linèt nou wè l genyen an, sou sit nou ap jwenn li, nou gen pil lòt bagay toujou, braslè, tout sa, tout se bogòs k ap frape. Kounye a, n gen yon lòt sipriz pou nou. M p ap di ni 2 ni 3, m ap kite mèt sipriz la pale de li menm. Ankò, m ap redi bonswa ankò. Se yon plezi pou m avèk nou. Depi w wè Yves ansanm avèk Bogòs, YNB, Yves, Y pou Yves, B pou Bogòs. N ap fè yon bagay clean, n ap prezante yon, nou prezante yon pwodui ki clean, yon jèn jan clean, nou se yon flannè ki clean tou. E m panse ke kèlkeswa bon flannè, e nou ka fè de mèm, tankou nèg k ap, nèg ki bezwen cheve, ki gen dread k ap kase. M konnen gen yon ekip nèg ki gen dread yo k ap kase. Ban m retire linèt la, omwen pou n ka wè zye mwen. Yeah, ok. So, m vin prezante nou new pwodui Mister Bogòs la. Now, se pou cheve li bon. Kit cheve, kit ou te fè dread, ou met pèmanant, ou gen cheve natirèl, m panse sa se best pwodui nan moman. Si w ap pèdi cheve, e gon ekip nèg k ap pran zoklo, nou konnen lè n ap pran zoklo nou chòv. Nou ka wè mitan tèt Mister Bogòs, nou wè? Sa vle di ke m sèvi a pwodui a, m pa chòv, nou ka wè longè cheve m, se pa alonj, se pa anyen, se pwodui cheve Mister Bogòs la. E li vini ansanm avèk, men kit la, m ap prezante nou kit la, nou wè kit la, e sou bò dwat la, nou jwenn chanpou a, epi sou bò goch la, nou jwenn kondisyonè a, lan mitan, nou jwenn lwil la. Sa vle di ke w ap savon, w ap pase chanpou a nan tèt ou, lave cheve w, epi w mete kondisyonè a, epi w pase lwil la nan mitan tras tèt ou. Afè pèdi cheve, afè chòv la, medam ki gen bò tèt yo k ap kale, mesye ap ba yo zoklo a, mesye ki gen bò tèt kale k ap pran zoklo nan men medam yo, Mister Bogos pwodui cheve, Mister Bogos Dreadlocks Grow, Men and Women Hair Care la di sa fini. M vin la avèk solisyon an pou nou ka ranplase tout cheve ki te pèdi. Nou pa ka ranplase fanm ki pèdi, nèg ki pèdi, men pou cheve a, nou ka ranplase cheve a. Nou gen pwodui pou sa. Ou ka vizite website la ki se www.MrBogosUltimateBeardCare. www.MrBogosUltimateBeardCare. W ap moute sou website la, jan Yves te di a, YNB, w ap jwenn braslè, w ap jwenn linèt, w ap jwenn yon pakèt accessories. But, w ap jwenn pwodui cheve a tou, avèk pwodui bab la. E chanjman nou fè a, nou te gon bwat ki te ble, blan, nou vin avèk jaune e nwa. Nou bwat la vin pi gwo, pwodui yo vin pi gwo. E n ap pote yon ti koreksyon nan pri a, silteplè. Pri a, silteplè. Li te konn vann 60 dola. But apre koreksyon n fin fè, epi nou vin vann li 70 dola. A tout shipping. Sa w di ki cheap. Yeah, l toujou cheap, wi. Pou yon pwodui konsa. K ap gade, gade, gade nèg k ap prezante pwodui. Imajine w al kay doktè pou fè yon tretman pou cheve avèk bab, tout bagay sa, y ap fè w peye pou li. 70 dola, sa se kous machin ale retou sèlman pou fè vizit lan. That's it. Sa se kado li ye. That's it. Sa vle di ke 70 dola a tout shipping. Si ke ou Chili, ou a Paris, ou Montréal, l ap koute w 80 dola. Sa vle di a tout shipping. Nou wè sa m di a? Moun ki pa lan Etazini an, l ap koute 80 dola a tout shipping. Nou menm ki lan lakou Etazini an, l ap koute 70 dola a tout shipping. Vizite website la ki se www.MrBogusUltimate Beatcare epi w ap gen YNB k ap coming soon, Yves and Bogus. W ap jwenn linèt, w ap jwenn tenis, w ap jwenn braslè, w ap jwenn yon pakèt accessories. Oubyen rele nou nan telefòn ki se 857 399 58 41. Youn di lòt, nou prezante yon pwodui, yon pwodui clean paske n clean, yon pwodui chèlbè paske n chèlbè, yon pwodui santi bon paske n santi bon. M gen enpresyon se nan ekran yo ka pran sèlman. Epi medam fè yon ti screenshot. Fè yon ti, Yves kanpe yon jan paske medam fè screenshot, fè screenshot. Yves pran lòt pwodui a paske fò nou tou de, fò nou kenbe l nan men nou pou yo pran fè screenshot. Ok. Sa se pa w la tou. Sa se pwodui pa Yves la. Oh, non, non, e tou nòmal, m pa ka, oh, administrasyon m pa pran non, monchè, dat m ap sèvi avèk Ultimate Beard Care, n ap fè l clean, n ap mete l pwòp jan pou l ye, epi pou tout moun wè l. Alèz. There it is. Medam, screenshot please, epi w a voye l ba nou, screenshot. Screenshot. Fè screenshot epi w a voye l ba nou. M renmen sa. Ultimate Beard Care it is. It's all about YNB, Yves and Bogos. Mezanmi, e m konnen gon pakèt moun ki pral rele la. Pase sou website la. Sèlman 70 dola pou moun ki nan lakou Etazini yo. 70 dola, la tout shipping. La tout shipping, pa gen manti ladan l. Epi si ou menm ou pa lan lakou Etazini, ou du côté de Montréal, à Paris, oubyen Chili, Brezil, l ap koute w 80 dola, w ap tou jwenn shipping ou ladan l. Moun ankò, moun ki gen cheve k ap pèdi, nèg k ap chòv, medam cheve w ap kase, men ni. Men kòman l prezante, nou ka wè do a, nou wè cheve natirèl, nou wè yon tèt dread, nou wè? Epi nou wè yon fi cheve natirèl. Sèlman 70 dola, epi lè w ouvè bwat la, anndan l gen yon lwil, li gon kondisyone, epi l gon chanpou. M pa kwè nou gen twòp pou n di Yves. Non, nou pa gen anyen pou di ankò. E konsa n toujou ye. Lè n vini, nou pase, nou pase rapid, nou di sa n ap di epi n ale. Pa gen tan pou pèdi, se sa l ye lè w ap travay, lè w okipe. Bogòs bizi, mwen bizi. Chak kou pou yon silans, pa panse n kouche n ap dòmi. Travay n ap travay. So Ultimate Bogos, stay tuned, more to come. YJL, n ap vini. Epi m out wi. Yves fini, nou fini, e se te yon plezi, n ap di tout papa yo bòn fèt papa, papa du côté de Port-au-Prince yo, nou di tout moun bòn fèt papa, kèlkeswa kote w ye nan Etazini an, depi w ayisyen ou rès e demè ayisyen, sa vle di ke fèt papa all over the world, Happy Father's Day pou tout papa ayisyen yo, nou men yo tout, pase sou website la, www.MrBogosUltimateBeardCare, oubyen kontakte m nan 857 399 58 41, yon Mister.